Gabenson Jean, se non yon ti jèn gason ki mouri nan sant dakèy Dèlma 3 anba maladi tibèkiloz. Yo se anpil timoun ki ap fè fas ak sitiyasyon difisil sa a depi kèk jou nan sant sa a, kote yo pa genyen okenn aksè ak laswenyay epi lamanjay. Lanmò sa a afekte anpil lòt timoun ki ap dòmi leve nan afè pa bon nan enstitisyon sa a. Nan sans sa, yo te fè yon mouvman pwotestasyon kote yo ap denonse move lavi ki mennen tokay yo nan peyi san chapo. Ann swiv yon repòtaj ak Jean Georges Blaise ki te fè yon kout pye nan sant sa ki nan Dèlma 3. Li te twò pwòch avèk misye menn. Kalme menn. Li te pwòch avè l. Si w wè l ap kriye, l ap degaje fristrasyon konsa, e pa fòt li. Pase l dòmi avè l, li leve avè l, yo manje ansanm. Se ak dlo nan je, endiyasyon, timoun sant dakèy Dèlma 3 yo t ap konstate kadav kanmarad yo a ki mouri byen bonè maten vandredi 4 out 2020 an. Jean Gabenson ki gen 18 lane sou tèt li t ap soufri ak maladi tibèkiloz, kè si n kwè pwòch defen an ki wè nan sa k pase a yon kou di pou yo nan sant sa a kòm yon enstitisyon ki p ap fonksyone kote se nan tanpri souple pou timoun sa yo jwenn ti kichòy pou manje, alevwa pou yo ta jwenn ti moso laswenyay. Dayè, se akoz tout mankman sa yo ki koz ti jèn sa a pèdi lavi l, si n kwè tokay li yo ak sipèvizè sant dakèy sa a ki pa pase ni pa kat chemen pou jete responsablite a sou do mouche Leta. Misye pati pou ki nenpòt 2 zan misye ap soufri la, pa janm gen moun ki ba l medikaman, pa janm gen moun ki ba l anyen, jiskaske misye arive desede men. Ki maladi l te soufri? Misye te fè tibèkiloz. Misye te soufri kè avèk tibèkiloz. Men ou konnen jan de maladi sa yo fòk gen bon tretman ki fèt. Men atravè sant dakèy, pa gen yon enfimri, enfimri kraze, pa gen swivi ki fèt. Menm si yon timoun malad la, ou pa konn ki lopital ou ka mouri, ou ka kouri ansanm avè l. Se maladi a ki tiye misye? Ya, se maladi a, paske anvan l mouri, tibèkiloz. Anvan l mouri, li rann yon bokit san. Sa konn men sa non, bon. Goumen, e ti anplwaye ki te la, wè si yo te ka bay premye swen, rele mis, pa gen mis, pa gen anyen, pa gen anyen, omwen si yon timoun ta gen menm yon tèt kase la, omwen pou yo te ka. E kadav ti jèn sa a te fè yon bon bout tan ap drive atè anndan an, kote timoun yo te pwofite mennen yon mouvman pwotestasyon pou denonse non sèlman kondisyon lavi yo, men tou lanse anpil move pawòl kont dirijan nan Leta a yo konsidere kòm iresponsab. Yo te menm kanpe an kwa fas ak tout tantativ pou te leve kadav la, malgre debakman lapolis ak brigad pwoteksyon timoun. Yo pran mò a pou yo al jete l pandan nèg a e frè nou li ye, nèg a e san nou li ye. Nou gen 7 an de sela depi n ap soufri ansanm la, nèg a pa ka mouri la, konprann, pou yo pa vin pran nèg a pou yo al jete l la bòs sa. Depi nan vivan yo leta pa pran swen yo, m pa byen pale w pou lanmò yo, yo timoun enkyetid timoun yo se ke yo pa vle pou leta annik vini pran timoun nan pou annik al mete l al jete l paske timoun nan merite yon antèman, yon fineray. Se sa k fè mwen m ap tou lanse yon apèl avèk swadizan di moun ki di e dwa de lòm yo ye. Konn men sa m di w lan, BPM te vin la vin fè konsta, men dwa de lòm sipoze foure bouch nan sa pou timoun yo, pou revandikasyon timoun yo pase, pou yo pa pran piti a pou y al jete l. Tou sa te lakoz tansyon an monte byen wo ak kòlè jenn ti bòy sa yo ki t ap reklame prezans otorite yo, prensipalman ministè afè sosyal, yo di ki bliye si sant sa a egziste. Ata Macintosh Dorsainville, kòm responsab pa mete pye depi 7 mwa nan enstitisyon sa a ki sal kou penti dan. Plizyè nan timoun yo pye atè, toutouni, kidonk se yon sant ki kraze, daprè anplwaye yo. Wendy Gay. Nou wè timoun k ap mache la toutouni la, timoun ki prèske mouri la, gen yon pakèt ti maladi la. È ou konn sa m di w lan, men sèke Leta pa vrèman pran responsablite li. Ya, ya, gen anpil timoun la k fè nitrisyon la. Leta pa pran responsablite l. Imajine w, timoun nan si w pran l ou fèmen l yon kote, ou pa ba l anyen, menm sa l wè ankò devan je l, pa bliye timoun nan te nan lari deja. È ou konn sa m di w lan, li ap toujou pran sa l wè devan je l la li menm pou l, pa e viv li bezwen viv, fò l viv. Sant dakèy Dèlma 3 ki te louvri ak 250 timoun, koulye a pase ak yon santèn selon enfòmasyon yo. Kidonk, anpil nan yo blije remete kostim lari a sou do yo pou al bouske pen kotidyen yo. Vwala yon sitiyasyon tèt chaje ki daprè sipèvizè sant sa a ta dwe entèpele konsyans otorite yo. Nan yo la se yo k met kò yo deyò pou y al chache lavi. Ou wè piti sa k mouri an la misye se ti komès pen a manba l te konn fè la avèk timoun yo la paske li wè li pa gon ankadreman vrèman ok pa vrèman gon ankadreman li jis mete kò l deyò pou l al chache lavi. Gen anpil nan yo la e deyò y al chache lavi. Depi w mete timoun nan yon kote ou pa ba l bon ankadreman ou pa ba l lojman sosyo bagay sa yo li p ap janm rete sa e pa bliye timoun nan te deja gate deja nan lari. Men yo konbyen ki stab la kounye a? Bon ka gon santèn. Anplis kondisyon fonksyonman timoun yo ki pa bon ditou, anplwaye sant lan ap reklame 28 jiska 36 mwa lajan yo di mouche Leta ta dwe yo. Men, annatandan, aprè lanmò ti jèn sa a ki t ap soufri ak maladi tibèkiloz la. Li rete pou konnen si pa ta gen lòt ka maladi anndan an kote plizyè nan ti lèzanj sa yo sanble ap depafini anba sa yo rele malnitrisyon an. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM.